Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se jedi 2 jiyè 2026. Nou kontan antre lakay ou, n ap salye tout sila yo ki aletranje, sila yo ki nan peyi Dayiti, n ap di yo byenvini. Pou kòmanse, n ap depoze valiz nou nan depatman Latibonit, kote nou pral fè w gade yon ti videyo kote les membres de la coalition yo menm yo pase a laksyon, nan sans ke yo ap debleye kèk wout la, y ap retire kèk barikad, e genyen Wilguens nan Kapenyen ki li menm pwofite voye mesaj sa a pou di Jan Deni p ap peri. Kay moun yo pran, pou yo fè tout bagay pou yo fè. Mwen al moutre w, pikwa nèg yo pou yo te fouye. Wè pikwa, pikwa, wè, wè pikwa nèg yo. Ey, kote pèl yo a, kote pèl yo? Kote pèl yo, kote ba yo? Wè, chèz kote yo fè baz yo. Ou konprann? Kote yo te fè baz yo? Anndan sou Sedrèn. M rive ladann la. M rive. Hein! M rive. Kote pèl la? Kote pèl yo? Gen pèl, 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 pèl yo. Yo t ap fouye yo. A epi kwa yo, kote pèl yo? Ou konprann? Men li. M debake, prezidan, travay ou nan men m. Men li, men li. Chèf tout pa k ap moutre tout bagay sa yo nèt. Wè, wè san nèg yo, nèg yo lave, lave. Wè, chodyè, kote nèg yo t ap fè manje. Ou konprann? Sa e kote nèg yo t ap fè manje, men bagay epis yo, wè chodyè yo, wè bagay yo. Wè bagay nèg yo, kote yo t ap fè manje. Lave, nou lave nèg yo. Ou konprann? Men yo. A e vye kabann yo, bay dra moun yo, pran kay moun yo. Y ap fè yon seri de bagay. Men li, men li frè m. A e kòk moun yo yo pran. Ou konprann? Poul moun yo yo pran. Ou konprann? Sa e kote y ap vòlè diri moun yo. Men fil dwòn nan mesye. Men fil dwòn nan. A e fil dwòn nan. Ou konprann? Men fil dwòn nan. M debake mwen menm. M bezwen konn kisa k genyen. Men kote yo fou baz ou kò. Men kote yo fou baz ou kò. Men kote yo fou baz ou kò. Sa se anndan moulen moun yo. Ou konprann? Men kote ou fou baz ou kò. Ou konprann? Ou konprann? Sa se anndan kote yo te ye a m ye la. Anndan lakou kote yo te ye a. Lave. Lave nou lave nèg yo la. A moutre. Ou konprann? Men li, men li. Wè, sa se kote yo pase, bay moun yo, la. Febli, febli. Chèf, ba nou lòd. Nou pa bezwen cha nou, n ap fè tout sa nou kapab. Ba nou lòd. M ap pran lòd la mwen menm, epi m ap moutre kisa k ka fèt. Men peyi a. Men peyi a. Wè sa yo fè bay moun yo? Wè? Sa se anndan lakou kote yo te bay la. E pa desann non! E si w se abitan nan Jan Deni, èske w kapab di tèt ou ke sitiyasyon li ap chanje o nivo de Jan Deni pa rapò ak videyo sa ki vin jwenn ou? Ekoute! Ou menm k ap soufri, ou menm ki nan difikilte, ou menm nan zòn gang ap kraze brize, ebyen toujou di tèt ou ekoute, se gang yo ki gen lavwa o chapitre. Jounen jodi a la a, ou kapab wè videyo sa a kote manm kowalisyon yo menm yo pase a laksyon, dan kèlke jou ankò, ou ka sezi wè se mesye Savyen yo ki fè yon atak e ki pote boure sou manm kowalisyon ki mete yo deyò. Paske toujou di tèt ou, dans cette bataille, il y a la supériorité et il y a l'infériorité. Supériorité a se bandi Savyen, bandi kokorat 100 ras, donk an gwo se son lèzòm ki fon pati de Viv Ansanm. E pati ki enferyè lan, ebyen se manm kowalisyon paske yo pa vrèman gen bagay nan men yo pou yo batay. E si w konprann byen sa k ap pase nan Latibonit lan, ou kapab pwente di dwa manm kowalisyon an nan sa k ap pase o nivo de departeman sila a. Dayè, tanzantan ou wè genyen ti bouch long antre gwoup ame ki ap batay kontre gwoup ame, gwoup ame ki fè pati de la kowalisyon ki ap batay kontre gwoup ame ki yo menm fè pati Viv Ansanm. Donk videyo sa l kapab pote espwa dan la mezi ou Task Force, tout fòs de lòd yo, yo kontinye mennen operasyon, m ta kapab di operasyon konstant o nivo di departeman de l'Artibonite, patikilyèman nan komin Ti Rivyè. Men e si otorite yo, si fòs lòd yo, yo pa kontinye pase a laksyon kont bandi yo, ebyen ou kapab di tèt ou rapid vit ke bandi yo kapab repran lamen nan batay sila. Donk, e bilan jounen premye jiyè a, se te tèt chaje. Le 30, te gen aktivite. Donk, Task Force lage plizyè dwòn sou baz Savyen. E laswit, nou pa konnen l. Paske nou toujou pè pou ke pa genyen reprezay, pou ke bandi ame yo yo menm yo pa pase a laksyon. Te genyen yon dosye la konsènan 2 jounalis, sinon nou ta kapab di yon jounalis e yon lansè d'alerte. John Colem Morvan epi Wendy Phel. Gen yon akizasyon ke John Colem Morvan li menm li pote kont Wendy Phel e Wendy Phel deside pou ke dosye sa li debat o nivo de la jistis. E kiyès ki genyen nan dosye sa, se Wendy Phel. La jistis kebekwaz li kondane John Colem Morvan pou difamasyon kont Wendy Phel. E John Colem Morvan gen pou peye anviwon 50 mil dola US domaj enterè. Pou les proches de John Colem Morvan, la justice a la main lourde. E pou les proches de Wendy Phel, la justice a la main légère. Poukisa nou di sa? Se paske kòmanse genyen de reyaksyon ki tonbe swit ak kondanasyon sila a. Dans le camp de Wendy Phel, beaucoup de gens disent que, ben écoutez, yo fè l peye twò piti. Li te dwe peye plis lajan toujou pou l kite frekansite. E dans le camp de ceux qui soutiennent John Colem Morvan, èske lajistis te oblije fè sitwayen an peye tout lajan sila? Ben ekoute, aprè prèske 3 lane monte desann lajistis, jounalis epi avoka Wendy Phel genyen batay la fas ak enfliyansè John Colem Morvan. Tout bagay te kòmanse aprè Wendy te pote plent kont John Colem Morvan nan lajistis depi 7 septanm 2023. Aprè divès pawòl konsène a t ap di sou li ki pa t gen pou wè ak laverite. Pami pawòl ki mansyone nan dokiman tribinal la, Morvan te di sou rezo sosyal yo, lajan mesye Phel ap voye bay manman l nan peyi Dayiti se lajan leta, selon sa ki di nan dokiman jidisyè yo. Enfliyansè a te menm fè konprann jounalis la bati yon gwo kay Tomond avèk sipò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nan jijman sa a ki pwononse 23 jen 2026 lan, sou prezidans onorab jij Sylvain Lucier, nan chanm sivil lakou siperyè Kebèk, yo kondane John Colem Morvan pou difamasyon epi òdone li pou retire tout videyo ak piblikasyon li te fè sou paj li, donk paj pèsonèl li, oubyen sou paj Bat Bravo Lajenès, kote li pale de Wendy. Anplis de sa, tribinal la kondane John Colem Morvan pou bay jounalis la yon valè 50 mil dola anviwon kòm domaj enterè adisyonèl. Donk, yon dezyèm defèt pou John Colem Morvan nan lojik fas a fas ak yon seri de pèsonalite nan sosyete a. Èske kondanasyon sa a li p ap sèvi de leson pou John Colem Morvan pou li baze l enpe plis sou kote jounalistik olye pou li plis itilize kesyon lanceur d'alerte? Paske kant ou anlize w nan lojik lanceur d'alerte, ou la w ap denonse, w ap kritike, men ekoute, kant ou nan lojik jounalistik lan, kant ou genyen dè enfòmasyon, ou pral mete an evidans le mo ankèt. Comprenez bien. Paske quand on est journaliste, il y a une information ki vin jwenn ou, ebyen, premye bagay pou fè se ankèt sou verasite ou otantisite enfòmasyon sila. Imedyatman ou pa fin klè nan enfòmasyon an, ebyen, gon fason ou kapab bay li kanmenm pou ke sa pa fè twòp deba, pou ke sa pa sisite yon tanpèt. E se sa k fè w wè, gen pakèt jounalis ki rete gwo jounalis paske yo menm yo pa kouri nan lojik lage scoop avan. L'information m'est parvenue, m s on jounalis, ebyen mwen pran san m mwen trete enfòmasyon an. Si gen de eleman ki parèt un peu flou, nan enfòmasyon sila, mwen oblije pran yon ti tan anplis pou m mennen yon ankèt. E kant gen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen, menm si se de la pa de yon moun mwen ka fè konfyans, mwen oblije mennen ankèt tou. E dèfwa, li konn tèlman evidan ou oblije mennen ankèt pa bò kote yon seri de moun ki menm konsène pa enfòmasyon sila. Antouka, je crois que beaucoup de leçons ont été tirées de la part de John Colem Morvan e mwen espere ke jan de scorie sa yo, yo pap repete. E le concerné a pris la parole pou poze kesyon pou di èske se yon skandal oubyen yon vyolasyon? Dans un message publié sur la page Facebook de Bat Bravo la Jeunesse, ebyen John Colem Morvan di pawòl sa yo, Un tribunal au Québec a condamné Bat Bravo la Jeunesse et John Colem Morvan à payer 45 000 puges. Est-ce un scandale ou une violation? Question. Un combat perdu dans une guerre ne peut en aucun cas déterminer le sort de cette guerre. On l'écoute. L'homme, John Colem Morvan. Ti mesye, m salye nou, tout fan BBJ Entènasyonal, nasyon an, anpil lanmou, anpil respè pou nou. Tout nèg k ap rele John Colem Morvan, e men monchè, nou kanpe avè w, nou prè, m ap voye 2000, m ap voye 1000, m ap voye 1500, ti mesye, zewo dola. M pa mande pou n voye zewo dola bay John Colem Morvan. Lòm, lè w nan yon konba, Lè w nan yon gè, ou deja konnen ou ka pèdi yon ti konba nan pandan nan gè la. Ou ka pran yon ti frap. Ceci n'empêche pas cela. Mesye, se, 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 lè w chita w ap batay, w ap batay, w ap genyen chak jou, w ap genyen chak jou, ou fè 5 an w ap genyen sou nèg yo. Men de fason otomatik, fò nèg yo chèche yon ti bagay. Se sa k fè kenpòt ti bagay nèg yo genyen, yo pran rezo a, yo fè bri avè l, yo fè pale anpil, yo pale anpil, yo fè l fè sijè nasyonal. Men mesye, se la pou nou wè John Colem Morvan pa yon ti gason piti. Nan yon moman koup di mond, nan yon moman gen tps, timoun nan pwoblèm tps, pou sa yo fè sijè nasyonal, pou nan moman gang ap fè ravaj nan yon peyi, pou sa yo fè sijè nasyonal. Nou wè tout nèg, sa vle di gon endistri, gon machin ki dèyè a, se konnen nou pa konnen l. Ti mesye m toujou di nou sa. Lòm John Colem Morvan se san presyon l ye ale nèt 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 piga nou okipe pèsòn k ap fè bri. Bon! Ti mesye, jij kondane John Colem Morvan pou l peye 45 mil dola sou 120 mil kòmsa m sonje Wendy Phel te mande. Men mesye, mesye, m p ap ba nou manti menm mwen lè Wendy Phel ap temwanye menm mwen kè m fè m mal pou Wendy. Lè misye rete l di, li di depi lè bagay la pase a l pa fè kòb nan YouTube ankò. Men finalman l pa konn si se sa k fè sa espesyalman e dosye Morvan nan k fè sa, li pa fè yon goud. Mesye lè nèg la di, nèg la vin avèk yon pakèt mesaj! Misye, kote kote yo di misye y ap ba l bwa kale. Y ap ba w bwa kale. An ou manje kòb referandòm nan, n ap ba w bwa kale. Mesye, m pa konn si se fanatik mwen k ekri misye bagay sa yo vre. M pa konn si se M pa konn si se misye ankò k voye moun al ekri yo. Misye moutre jij la tout paj bagay sa yo. Mesye, lè w di yon jij e bwa kale a se yon fòm de pè lebrun, yo pran kawotchou yo met sou tèt ou epi yo boule w. Tout sa yo fè w pa ka, tout kote w ye w al nan konferans y ap di w menm bagay la. Tout kote w pase y ap fè w menm bagay la. Menm jij la pran pitye. Mwen m pran pitye lè misye di sa. Mwen menm pou kont tèt pa m, mwen m pran pitye. Bon, ti mesye. Se nan yon gè nou ye, nou gen dwa pran yon frap. Sa pa menm yon frap serye. Tout Epi m te gen dwa pa t menm kite sa rive la si m te vle fè menm bagay lè m te fè a Johnson Napoléon an. M te chwazi pa t fè l e m ka rive devan jij la, m mentyen tout sa m te di, m kenbe l. Epi san oken regrè, oken remò. Epi m nòmal. Men sa ka rive mesye. Ayiti nou konn kòman l ye deja. Ayiti la, si m vle fè yon tranzaksyon, si m vle achte yon machin Ayiti la, yon lidè politik ap achte pou mwen, l ap san tras. Si m vle fè nenpòt bagay Ayiti la, yon gang ap fè pou mwen, l ap san tras. Sa vle di, kòman ou ka baze sou temwanyaj pou di mon temwanyaj, men afè w ap panse ou pral vin a ti papye kote tranzaksyon te fèt, e zewo yo ye. Ti mesye rilaks tèt frèt, nou nan mondyal, n ap frape mondyal nou rèd. Et il n'y a pas eu de s'inquiéter. Il n'y a pas eu de s'inquiéter. Mesye, e, Wendy Phel fè yon bèl ekspoze. E misye, dayè, misye se avoka li ye, se teknisyen li ye. Misye fè yon bèl ekspoze dayè. Misye tou, li mache avèk anpil dokiman, anpil dokiman. M pa konn, Wendy Phel mache a 3 malèt dokiman. Mwen m pa konn kisa yo ye, ki papye yo ye, men m gen enpresyon depi yon mo, m gen enpresyon depi yon moun fè yon kòmantè sèlman anba pòs Wendy Phel, oubyen anba pòs pa m ki gen rapò a Wendy Phel, Wendy Phel tou enprime l, menm mesaj madanm Wendy Phel voye ba li, Wendy Phel enprime l, li pote nan tribinal la mesye. Lè m gade m wè Wendy Phel avèk avoka la, 3 bwat, 3 bwat dokiman, m di oh, ki bagay, kot bagay sa yo soti mesye? Yon nèg enprime tout bagay sa yo pou l vin pote nan tribinal, tout ti mesaj, tout ti kòmantè sou Facebook a, misye bagay tout, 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 tout pou moutre ke kòman l menase, kòman l nan difikilte, kòman bagay sa mete l nan pwoblèm. Èske w konprann? Aprè m te trè nice, m trè cool, e m fè ekspoze mwen nòmal. E mesye, e pa li a ki t ap pale fransè a non, se te bon fransè m t aprann Ayiti wi, e pa fransè li a non, sinon Doktè Wendy Phel t ap vin la, Dòk Wendy Phel t ap di w ke misye, Morvan pale yon fransè djòl sirèt, lòt nèg li a, jan nèg sa rele ankò, patnè k te, misye te vin a yon nèg ki se konseye Wilson Laleau wi, Peterson, ki se Martelly te mete l ba mas kòm anbasadè. Nèg sa yo tout prezan nan tribinal la, y a ti plim yo y ap note. Si John Colem Morvan te fè yon fot, ou t ap wè nèg yo relve fot la pou yo vin fè bri nan rezo sosyal. Mesye, m toujou di nou sa, fransè m kite l pou blan, m pa pale fransè ak ayisyen. Se kreyòl, bout kreyòl di, mwen pale avèk ayisyen. Men nenpòt lè nou bezwen m nan tribinal, mesye, mwen m toujou la. E m san pwoblèm, m ap toujou reprezante nòmalman. Sof bagay Johnson nan m te fè, jan m te di jij la, e mwen te fè bagay sa, e te pou Ekoute FM avèk yon lòt moun, sèlman sa. Mwen pa gen anyen ki te fèt, se John Colem Morvan an pèsòn ki te prezante yon ekskiz. M te fè l pou yon jijman pa defo pa soti kont moun sa. A kèlkeswa nèg la, w ap toujou jwenn John Colem Morvan nan tribinal avè w, wach manman. Kèlkeswa nèg la, san pwoblèm. Ou voye mizandemè, ap gen avoka pou reponn, paske nou la pou sa. On konba ret on konba, yon gè ret yon gè, jiska la fen di mond, e aprè koup di mond, wach manman, lòm John Colem Morvan, Ayiti kòtouni, rete tann. Fan de BJ yo, mwen renmen nou anpil, anpil lanmou, anpil respè. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!